Tès, tès. Tès, tès. One Chel. Ou tande m byen kounya la? Yeah, yeah, m tande w byen. Poukisa jodi? Machin a glas dèyè m nan, gen dwa machin a glas la k ap fè sa. K ap fè Non, ok kounya, ou kòrèk wi. Ah, ok. Mezanmi, jodi an la se yon jou beni, paske tout moun ki pase la yo bèl. M pa konn si sa se yon siy ke Bondye voye ban mwen, men Senyè nenpòt sa l ye a m ap resevwa l a bra ouvri. Ok. So yes, kisa ki pouse w voye demand lan? Tapote m t ap tapote men m tonbe sou demand lan. Non, jan m santi w alèz anlè a la, sa plis ke tapote cheri. Wi, tapote m t ap tapote Toto. Sa, non, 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 sa plis ke tapote. Non, pran l serye. Ah ok. Kote w branche nou la? Santo Domingo. Poukisa w reflechi? Paske m te vle bay vil la dirèkteman. Bay vil la. Bay, non, non, bay tout adrès. Non, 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 sorry, bay tout adrès la. Santo Domingo Este, San Luis. Enhen. M ba ou l wi. Kontinye bay rès la non. Sa pa ka men, sa pa ka mennen m lakay ou. Oh. Fin bay tout nèt. Bon, m gentan ban nou zòn nan ki se. A men m bal kanpe nan zòn nan la, m bal mache a foto nan men m. Dirèk, a men tou mande m direksyon kay la ou fini. A men èske li menm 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 mande w la menm wi. Sa ou fè l? Oh. Gen la li Sou gwo pwoblèm. Oh non, kenbe l konsa. Se, ti pitit la bèl wi. Men sou gwo pwoblèm mezanmi, kiyès k ap vin ede w? Gen 911, gen anbilans, gen fanmi m tou pre a. Oh, w ap viv an fanmi? Mhm. Ah ok. E si e nou tout nèt ki gen yon pwoblèm? 911 pou tèt pa l li gen pwoblèm, sa w ap fè? N ap priye Bondye. Ah, e sa m ap di, paske Bondye itilize m jan l vle. Bondye t ap di Toto. On sèvitè de Dye m ye. Bondye itilize m jan l vle. M se enstriman Bondye. E vre? Wi, depi w priye Bondye la, l tou voye m vin fè rès travay la nèt wi. But, an m di w, kote w pral la? Kote w pral la? M p ap soti non, m te soti m antre. Kijan sòti an te ye? Konbyen ti gason ki akoste w nan lari a la? Pa t vrèman gen yonn non, paske m te jis soti al manje epi m antre, so m pa t pale a moun. M pa pale a ti gason lè m soti. Oh, ou bon monchè. Ou pi bon pase entèl. Kiyès ki entèl? Ok, sa, brèf, sa vle di, ou sòti, non, ban m kòmanse pa mwen menm. Mwen menm m vin la, m vin fè live lan san manje. Ou menm ou fin manje, ou plen vant, ou bwè ji, ou antre la, ou vin fè m pale anpil. Sa vle di, w ap jwe de feblès mwen. Fè m rele nan live la. Kisa? On ti dezòd m ap bay aswè a ki fè m rele nan live la. Ki dezòd? Oh, live sa ou konnen live dezòd li ye. Oh, ou vle bay on ti dezòd? Non, m pa vle bay dezòd non. Fò pridan avèk mo w ap anplwaye yo, fò w di yo byen. Redi fraz ki te gen dezòd la ankò. M di konsa, m rele nan live la paske yon ti dezòd m ap bay. Ok, ki dezòd w ap bay la? Ah, depi m sou live la la m gentan ap bay dezòd. Sa vle di yo pa vle w moute live avè m? Non, e pa sa non, ou konnen kesyon yo, tout moun konnen kijan yo ye. Non, m pa. E pou jiskaprezan la, pou jiskaprezan èske m poze kesyon? M trè cool, trè nice, m poze jodi an la. M pa nan pèsonaj mwen la, m just Toto. Ah, m te priye Bondye anvan m rive, anvan m rele nan live la, gèlè e sa k fè w poze a. Ok, Toto mèt ale, show a antre. Ki dènye fwa w fè bagay? Oh! Ayy! Pitye, pran pitye mwen tanpri. Èske aktyèlman la, tankou ou aktif seksyèlman palan? Non. Ah ok. Èske w se yon moun ki gon moun nan vi l oubyen nou la, n ap gade, n ap respire, la terre est ronde, le ciel est bleu. M gen mennaj. Ou gen mennaj. Konbyen tan ou gen avè l? Anpil tan. Ok. Kisa k ka fè w twonpe misye? Si se yon gason oubyen m pa konnen non, ou yon gason? Yeah, yon gason li ye. Ok. Kisa k ka fè w twonpe misye? Pa gen anyen k ka fè m twonpe l. Anmwey! Anmwey! Afè koken. Bon, petèt li ka anba live lan la, li ka anba live lan la w ap big up li, ou konprann? Non, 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 non. W ap ba l shout out lan byen. Non, non, pa sa. Pa di pa gen anyen k ka fè w twonpe l, cheri. Pawòl serye, pa gen anyen k ka fè m twonpe l. Non, pa gen anyen k ka fè l twonpe w la. Pa, ou pa ka twonpe l. Oh! Anyen menm. Menm si yo ta ofri w 6 milyon dola. Non. Lajan pa ka fè m twonpe l. Ok, sa vle di si yon moun ta di w l ap ofri w 6 milyon dola pou w twonpe mennaj ou, w ap di, fòk m pa bezwen 6 milyon dola, ban m mennaj mwen. Wi, m ap di m pa bezwen 6 milyon dola, ban m mennaj mwen. Sa mennaj mwen ban mwen 6 milyon dola pa ka ban mwen. Sa m renmen e moun k ap bat bravo anba live yo la k ap di bravo ma chérie se sa nou renmen w ou se fyète jenès maskilin nan bon bagay chérie mi fanm. Gen fanm k ap bat bravo la k ap di cheri m renmen w nou bezwen plis moun konsa nan sosyete a. Bon 6 milyon, bon 6 milyon poko la nou sa n gen si nou cho konsa 6 milyon la deja. Non m fè w konfyans, m fè w konfyans, m fè w konfyans. Mwen menm tou, si m ta gon mennaj yo ta ofri m 6 milyon, m t ap men m pa t ap twonpe l. 6 milyon. 6 milyon pa anyen. Paske depi 6 milyon pa anyen monchè. Depi se yon moun ki gen pwojè, yon moun ki etidye, yon moun ki gen kapasite, ou ka fè 6 milyon avè l. 6 milyon nou bat je cheri, ou kreye yon pwojè la epi ou jwenn sipò epi baton. Egzakteman. Okontrè moun ki rich yo gen plis ke 6 milyon. Yo sa vle di si se yon moun ki fè l, nou ka fè l tou. Pa vre? Egzakteman. A konbyen milyon ou gentan ye la? A 100 milyon lanmou, a 100 milyon lanmou. M a 100 milyon lanmou. Ou gen 100 milyon lanmou? Yeah. Oh, ou ta pale de milyon lanmou. Ok. Mwen m ta pale de dola mwen menm. Non, ou mande m a konbyen milyon m ye la, m di w m a 100 milyon lanmou. Non, non, sensèman, m renmen sa, m renmen tankou lè yon fi renmen mennaj li, tankou nan dènye limit, menm si yo ta ofri l yon milyon li p ap twonpe mennaj lan. Li ra pou jwenn yon jan de fanm tankou w. Konprann? Èske w fyè de tèt ou? Li ra, men gen, ok, se jis mesye yo ki pou chache fi kòrèk la, men gen yon bann bon fanm deyò a. Sa vle di se mache pou n ta mache, distribiye milyon dola pou n wè konbyen moun k ap refize yo, pou n konnen konbyen fanm ki bon konsa nan tè a. Non, fòk ou ta renmen avèk yon moun ki renmen w, ki sansib e ki gen lespri, ok, ki pa se yon moun ki renmen gen tout bagay fasil, ki se yon moun ki renmen travay, epi w ap jwenn moun nan. W ap byen pale la cheri, w ap byen pale la mezanmi. Met ti dife pou madanm nan la non mezanmi, pase gen moun la 1000 dola wi. 1000 dola la, y ap tou mande w kiyès ki mennaj ou. M ka poze w yon kesyon? Mwen menm an mwen. Ki kòman show la rele? E sa k fè m mande. E sa k fè m mande anvan. Non, ou pa di m kijan show la rele cheri. Pale avè m, ou mèt poze m kesyon wi. Yo twonpe w deja? M pa konn kisa non men wi. Hein? Yo twonpe w deja? Yo kisa? Yo twonpe w deja? Oh cheri. M pa santi mizik tris pou sa m pral di an. M reponn ou. W ap repoze m kesyon cheri m pral reponn ou talè. Oh! Gad yon kesyon. Gad yon kesyon. Gwo kesyon w poze m la wi cheri. M gentan wè sa nan vizaj ou. How about getting. Oh, fò m pran san m. Pase kesyon sa yo pa poze yo tout tan. M pral pran san m pou m reponn ou cheri. Kouraj. Bagay yo grav, bagay yo grav cheri. Sa m sot di yo la sot soti nan fon kè m wi. M ka wè sa wi. Yeah, m son moun, m son moun ki toujou ap pran kou nan lanmou. Epi chak moun m renmen avè yo, sa e pou tout moun, chak moun m renmen avè yo, chak yo kite m yo lage chay la sou do m. Mwen m tankou egare, m pa m fè diskisyon a moun. Depi moun nan di Toto, ou fè tèl bagay, ann kraze sa, m di ok, klik, san fè diskisyon. Si yo tout lage chay la sou do w, sa vle di ou pa t janm bon. E pa vre cheri, si m fè diskisyon m ap genyen. Si m ouvri deba sèlman, m ap montre moun nan tout sa k fè l ki mal, m kenbe pou li. Èske w konprann? Sa vle di, gade w ap gade m la, do m lou cheri, tèlman m gen chay relasyon sou mwen. Bon, m gen relasyon menm, relasyon zanmi m gen sou do m. Ou sanble ka pote chay yo, e rezon ba ou yo. Yeah, mwen, m son moun ki ka ankese anpil. M reziye m, m kenbe, m kenbe. M pa moli. Kouraj. Mèsi cheri. M tris wi man. M te panse ou t al fè m pase de seri de bon ti moman nan live lan la. E pa tristès ou vin met nan lavi m la. Yon grenn kesyon m poze w wi. Non, kesyon sa e li m toujou pè moun poze m. Men fò ou te poze m tout kesyon, ou pa mande m si ou twonpe m deja cheri. Non, m konnen, m panse ou ta pral di non pase m panse ego pa t ap janm pèmèt ou di wi yo twonpe w. Non, yo twonpe m anpil. Dèfwa m konn renmen a moun nan, m gentan ap planifye nan ki sans li pral twonpe m. M di kèt, pou di l ta twonpe m konsa, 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 konsa. Yeah. Dèfwa m konn fè yon lis, epi m fè yon tiraj, m di wè, 3 twonpe sa yo l ap ban m youn kanmenm. Epi lè tiraj la fèt, boul. Paske ou gentan konnen nan ou gentan konnen nan kisa w manke, sa w pa bay. Non, m konnen fanm yo kijan yo ye tou cheri. M konn kijan fanm yo ye tou. Fanm yo. Bon, jan w gentan asime a sanble yo gen ou menm ki gentan ki pa bay yon bagay yo gentan. A men zanmi w yo te ye, m ap pran pou yo. Kè m tou pran anlè a la, m pase raj la sou ou. Oh, m ap pale w de tristès mwen, ou menm w ap pran pou moun k ap fè m mal. Sa k genyen menm? M konnen fanm pa twonpe fasil, e sa k fè m di sa. Kisa? Redi l ankò. Fanm pa twonpe fasil. Fanm ki damou an, alò m ap pale de fanm ki renmen, ki damou tout bon an. Ok. Sa w t ap bwè talè a, sa l ye? Ban m wè, bwè yon ti gout ankò. Bwè, bwè, bwè yon ti bagay, bwè yon ti bagay. Fè m plezi, silvouplè. Bwè, bwè, bwè tout, bwè tout, bwè tout, bwè tout, bwè tout. Non bwè tout, petèt ou te ka di plis vye bagay toujou pase sa w ap di yo la. E alkòl k ap pale, podyab. Ou pa bwè non. Bwè, bwè cheri. Fin bwè l, di tout fanm nan mond lan vyèj nèt. Pase mwen, sa w ap bwè a la, ou gen de bagay k ap sot nan bouch ou la ki pa. Fanm ki damou pa twonpe. Pa twonpe, alò, pa twonpe fasil. Fanm ki damou. Fasil. Ok, ou konn lè w di fasil, ou tou mete durabilite a ladann, sa vle di gon yon peryòd de tan, ki gon kote l ka. Ah ok, m byen kontan w di fasil. La m anvi kwè w, paske w di fasil lan sèlman. Yeah. Men y ap pèse yo kanmenm. Sa depan. Anba tòk, anba may, anba vitès. Kou yo met sou milyon, y ap tonbe kanmenm. 6 milyon an se ka e pa t sa w te vle, ou konprann? 6 milyon 500. E vre? Dakò. Men m pa t vle met tristès nan kè w ak kesyon m nan. Wa eskize m. Non, se pa grav.